Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, bonjou. Byenvini nan Sa w pa t konnen e ansanm avèk American Film. Pou nou kòmanse, e pa bliye abòne a chanèl la pou nou silvouplè, like, pataje, pataje pou nou kapab avanse avèk travay la. Bon, san pèdi tan, jodi a nou pote 5 atis ayisyen ki gen plis videyo mizik nan Etchenmay la. Pou n kòmanse, n ap avanse ansanm avèk nimewo 5 lan. 1 + 7 nou gentan konn prensip lan, ti entwo sa gentan fè fanm ou kontan. Tout moun ap pretann wa trap kreyòl lan, yo gentan avanse l sou pati pa m lan. Klik la pa chanje dò se toujou ay may, m ap manje kavyè e m ap pete. Tout moun ki pa t konnen, non misye se Steeve Jay Brown, nou rekonèt kòm Papa Trap, jan nou di l la, nou rekonèt ke yon moun k ap fè trap, ki fè hit nan tout dènye moman ki pase yo. Men, sa ka rive, nou ka etone paske nou wè misye senkyèm atis nan Etchenmay la ki gen plis videyo mizik, e sa pa dwe etone nou. E se vre ke misye la lontan, daprè enfòmasyon, daprè rechèch ke m fè, misye ap goumen nan Etchenmay la nan rap. Nou kapab di, Steeve Jay Brown li menm, li fè yon total de 19 videyo nan Etchenmay la. N ap avanse. San nou pa fè gran etònman, e nou deja wè e nimewo 4 la, e se Trouble Boy Hitmaker. Trouble Boy Hitmaker li menm, li se yon atis ki rekoni anpil, li se yon polivalan. Li se yon nèg ki renmen pale ti fransè l kòrèkteman. Li se atis, nou kapab di ke li soti Kap Ayisyen, nò peyi Dayiti. E Trouble Boy li menm ki te gen yon albòm, majorite mizik nan albòm nan te fè hit, majorite nan yo te fè pwa, e se yon albòm ki te bèl anpil, m tou felisite atis la pou sa. E Trouble Boy li menm nou kapab di li katriyèm ansanm avèk 22 videyo. Woy, men bagay malè a, nou pwal sezi anpil ke nou wè King nan ki se Wendy Traka, li menm li twazyèm e nan e daprè rechèch ke nou fè nan top 5 atis ayisyen ki gen plis videyo nan mond mizikal la, e nou kapab di ke Wendy Traka ki se yon moun ki fè anpil hit, pa gen sa l lage ki pa mache, se yon nèg ki trè polivalan, se yon nèg ki trè kouraje nan tout sa l ap fè, e nou kapab di ke Wendy Traka li menm, li gen yon total de 24 videyo mizik nan Etchenmay la. Woy, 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 sa k pral gen la? Nou kapab wè kiyès ki nimewo 2 nan 5 atis ayisyen ki genyen plis videyo nan mond mizikal la. Li pa lòt ke papa rap la ki se Fantom. Onorab, Onorab Fantom. E n ap tou pwofite e voye respè pou Fantom ki sot fè yon albòm la ki byen mache. E albòm sa gen anpil mizik rèd sou li, anpil mizik ladan l rive sou moun. E m konseye w al tande albòm nan. Ebyen oke, nou kapab di ke se Onorab Fantom ki devanse Wendy Traka lejèman ansanm avèk 25 videyo. An ou menm, daprè rechèch ou, daprè analiz ou te ka fè, kiyès ou te ka wè k premye aprè Izolan? Izolan se yon nèg ki trè polivalan, se yon nèg k ap goumen lontan avèk BC ki se Barikad Crew, e misye li menm, li te gen yon albòm li te fè ki te mache anpil, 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 e gen anpil ladan nan mizik yo ki te arive rive sou moun, ki te fè pwa anpil. Ebyen, nou kapab di w ke Izolan li menm, li genyen 29 videyo nan Etchenmay la ke li menm li konsome daprè rechèch nou fè. Ebyen, se la n ap kite w ansanm avèk top 5 atis sa yo nou te pote pou ou ki gen plis videyo nan Etchenmay la. Pa bliye pataje, pa bliye abòne a chanèl la pou nou silvouplè, pou pa rate kenn notifikasyon n ap lage yo. Trè byento, n ap rive sou ou avèk lòt enfòmasyon toujou. Mèsi.